nan zòn Lasalin nan. Cherizier, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Jean Renel, bonjou Bob Se k ap tande radyo an. Desann volim radyo ki bò kote w la. Oditris Desann volim radyo ki bò kote w la. E m ap pwofite salye fanmi m, zanmi m, m ap pwofite salye moun ba Dèlma, moun ki konnen ke gen bagay nou menm Cherizier Jimmy n p ap janm enplike. E Jean Renel m konnen m pa gen anpil tan, m ap eseye brèf. E mwen vle madam Marilène Gilles konnen e ke on moun tankou l ki goumen anpil pou respekte dwa moun, on moun tankou m e ke ki goumen pou dwa moun respekte, gen seri de krim sal, mwen menm Cherizier Jimmy m p ap janm patisipe ladan l. Jodi a m chwazi pran mikwo pou m pale, antanke polisye m te toujou kenbe dwa de rezèv ke m genyen. Men lè yon fondasyon tankou Je Klere sòti yon rapò ki di ke m asasinen moun Lasalin, se lemond antye ki ap li rapò sa, ki ap tande rapò sa. Se tout peyi an ki ap tande rapò sa e ke m gen fanmi, m gen zanmi, m gen moun ke m ap frekante nan sosyete a. Jodi a, entèvansyon m nan se pa pou m goumen pou m ret nan lapolis paske m gentan fè 14 an ladan l. Entèvansyon m nan, se paske nou ka fè yon pakèt bagay aprè lapolis. Pa gen anyen ki di nan pwochèn eleksyon m p ap depite Dèlma. Paske petèt se sa k ka fè anpil moun pè. Se jan ke nou ap fè sosyal, e pa di n ap fè sosyal pou fè sosyal, se jan n ap goumen pou nou ede moun ki ka koz anpil moun nan sosyete a vin pè nou, ki koz ke y ap chache detwi m. Mwen menm jan Guerrier m ap di w ke nan sa k pase Lasalin nan, m ap pwofite mikwo Radyo Karayib pou m di dcpj, lajistis, gouvènman, opozisyon an, pa fè politik avèk seri de krim sal lè yo fèt nan peyi a pou nou mennen bon jan ankèt, pou nou gade krim sa k fèt la ki kote l sòti. Mwen menm jodi a m ap pale, m p ap pale pou m defann tèt mwen paske m pa janm, m poko janm met pye m Lasalin depi goumen sa eklate. Sa k pase? Gen yon gwoup gang ki t ap bay pwoblèm anba Dèlma, spesyalman nan Dèlma 2, pami yo Fristin Auguste alyas Bout Nason, James Dorciné alyas John Polo ki nan mawon, Ajo Reno ke mwen menm m arete spesyalman e ke ki penitansye, e Ti Doudou Estikoli ki te tiye yon polisye ISGPN, lè yo arete l, aktyèl DDO Mario Robert Juste ki CP Delta, te ale pou l lage l, li pa t konn sa k t ap pase a. Se mwen ki te ale nan komisarya Dèlma 33, m te di kòmandan, misye rele Ti Doudou, li tiye polisye deja e se yon gang Dèlma 2. Lè w gen tout èlmi sa yo, Ti Je, tout moun bandi penitansye sa yo k ap tande. Lè w gen pil èlmi sa yo epi melanje avèk seri de depite ki pa t regle anyen nan komin nan, melanje avèk seri de depite lòt kote ki gen pwoblèm pèsonèl pa yo avèk seri de moun epi ki ap eseye lage chay sa yo sou do m. Pou listwa e pou laverite, m ap mande madam Marilène Gilles, ki se yon moun ki ap fè yon travay ke m respekte. M p ap di sa paske m ap achte, m ap chache bòn gras nan men l. Nan nivo ke m ye la, m pa gen m chache bòn gras nan men okenn moun. Mwen jis ap di sa, se paske m vle madam nan mennen yon ankèt. Anketè l te voye yo petèt pa an pran le swen pou yo te mennen ankèt la, pou yo te konnen ki sa k pase. E pou l gen yon lòt gwoup anketè, oubyen li menm pèsonèlman, e pou l vini, pou l vin Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, vin tout anba Dèlma, vin chache konn sa k pase. Ou konnen m pa gen anpil tan, men sa w okouran k pase, sa k pase egzakteman nan Lasalin? Lè w pale de yon bagay, si m pral di sa k pase egzakteman Lasalin, sèke mwen konn sa ki pase a e oubyen mwen te pran pa ladan l. Men sa mwen konnen, sa mwen konnen, gon gwoup gang ki t ap fonksyone Dèlma 2 e ke popilasyon an melanje avè m, mwen menm se responsablite m mwen pran, m ap pran responsablite pou sa m fè. Popilasyon an, mwen menm avèk yon lòt gwoup polisye, avèk popilasyon an, mesye sa yo, tout moun konn sa 117 fè nan peyi a. Al mennen ankèt, pa gen moun ki pa konn gang sa ki te 117 la. Nèg sa yo kraze peyi an. Mwen menm avèk popilasyon an, nou te mete mete nèg sa yo deyò. Lè nèg sa yo kounye a, lè gang lan fin eklate Lasalin ant 2 gwoup bandi yo, nèg sa yo ap bat pou yo retounen antre Dèlma 2. Nou di nèg sa yo p ap janm retounen antre Dèlma 2 ankò. Mwen menm avèk gwoup polisye sa yo, nou chase nèg sa yo. E ke nou fè yo retounen al Lasalin. Nou di m te deyò, Men se pa t yon operasyon polisyè. E se bout Janjan ki te met nèg sa yo dirije Tokyo. Kounye a, bon, nèg k ap fè site non m nan radyo kalte ke m fè masak Lasalin yo, se Chasly, e ti Pablo, e ti Junior, e ti Patrick, e ti Kenton. Al gade si tout se pa timoun Dèlma 4, Dèlma 2 ki te nan gang ki rele 117 la ke yo chase, yo mete deyò, ka refijye yo Tokyo. Sa vle di se mesye sa yo kounye a ki bezwen antre Dèlma 2, kounye a chak lè ale pou yo antre, mwen menm avèk polisye yo, avèk popilasyon nou repouse yo tounen, e ke se nèg sa yo jounen jodi a k ap fè site non m nan radyo, di m fè masak Lasalin. E ke mwen menm, jan m sot di l lan Guerrier, mwen pran mikwo laprès jodi an, se jis, m pa nan kesyon de lapolis, paske w ap gade tout traktasyon y ap fè avè m, nou wè kisa yo di, paske m polisye. M poko janm tande yo fè yon rapò konsa sou yon ti vakabon tankou Anèl ki ap tiye polisye, k ap vòlè bagay moun. M pa janm tande yo sòti yon rapò konsa tankou sou Boubòy, yon ti vakabon gran ravin ki tiye 2 polisye nan move kondisyon, menm si yo pa bay fanmi yo. Yo pa site non moun sa yo. Jodi a w ap gade paske m polisye, w ap gade se sa k fè tout tole a. Mwen jodi a m p ap pale kòmsi pou m ka ret polisye, m p ap pale m ap defann tèt mwen antanke polisye. M ap pale lè yo site non nan vyolasyon dwa moun. Ann mete lòt ane si Dye vle m chwazi kandida. Premye sa yo pral di misye patisipe nan masak Lasalin li pa ka kandida. Jodi a m ap defann sa paske m vo plis ke lapolis. M ka nenpòt lòt bagay. Yo pwofite de sistèm nan paske yo afebli lapolis la. Wo grade lapolis yo pè medya. Wo grade lapolis yo pè rezo sosyo. Otomatikman yo site non polisye nan radyo, yo site non polisye nan rezo sosyo yo, direktè lapolis, gwo chèf nan lapolis, yo pè yo menm pou yo pa rive sou yo, premye sa y ap fè se arete w. Yo pa bezwen konnen ki sa k pase a. Mwen menm m ap mande DCPJ, m ap mande lajistis, m ap mande gouvènman, m ap mande opozisyon, m ap mande òganizasyon dwa moun yo, Fondasyon Je Klere, Madam Marilène Gilles resezi w. M ap mande Mesye Pierre Espérance desann Lasalin, mennen bon jan ankèt, chache konn sa k pase a. Ban m poze misye yon kesyon. Ki kote w, ki, ou se yon polisye an fonksyon, ki kote ou kantone? E yo rele w Babekyou, poukisa, poukisa non sa, Babekyou? Yo rele w Babekyou poukisa non? Bon, e yè m te di l sou radyo sè ki se Zenith FM. E lè w ap viv nan geto, m pral di w yon bagay la Guerrier. Yo rele mwen Janjan, sa se non manman m a papa m ban mwen. M rele Jimmy Chérizier men yo ban m yon ti non jwèt Janjan. E an 90, m te tèlman se nèg ki te konn ap tande nouvèl lè Irak anvayi Kowet. M toujou ap vin di men sa k pase nan gè Irak-Kowet. E lè m ap jwe boul, m tèlman kanpe, m te konn jwe defans, m tèlman jwe di, nèg yo toujou di m te kanpe dèyè a tankou Sadam. Sa vle di non Sadam lan rete. Babekyou a yo ka rele m Babekyou pou rezon X ou Y, men menm kòmsi moun ap di m rele Babekyou, Babekyou. Non manman m a papa m mete sou batistè m nan, mwen rele Jimmy Cherizier. Pou lòt moun k ap chache ban m non. E m sot ap tande senatè Don Kato avèk anpil atansyon, m sot tande senatè Jean Renel Senatus. Ou pa di poukisa yo rele w Babekyou a. Moun ann Ayiti detwi moun pou nenpòt ti bagay. M p ap kite politik la mennen m ale. Sa se yon politik k ap mennen m ale, se paske m gen dè pozisyon politik. Wè, tout moun ap fokis, m se polisye, m se Babekyou, men pèsonn moun pa poze tèt yo kesyon, 6, 7 jiyè sa k fè pa gen yon biznis anba Dèlma k dechouke. Pèsonn moun poko konnen 17 oktòb, sa k fè pa gen yon biznis anba Dèlma k dechouke. Yè 18 novanm lan, Rony Timothée, li te sou Zenith FM an dirèk, pandan moun ap fè manti di menm Lasalin m ap tire, Rony Timothée anndan Dèlma 6 avè m, yo di pou manifestasyon pase. M te toujou di manifestasyon ap pase a onè la respè l. Manifestasyon ap sòti Lasalin, l ap moute Petyonvil, li ap pase. Men pa gen moun k ap vin dechouke biznis moun anba Dèlma paske nou fè vi nou ap fè dechoukaj de 86 a jodi a kote l mennen nou. E m ap pwofite di pifò moun k ap travay nan biznis ba Dèlma se moun ki abite ba Dèlma. Nou menm nou pran pozisyon paske nou yon mouvman sosyal ki rele Ba Dèlma yon lòt vizyon. Yon lòt vizyon nan tout sans, retire zam ilegal nan men seri de moun, ede plis timoun al lekòl, ede plis jenn gason aprann metye, pou n chanje imaj zòn sa yo, pou n fè bagay yo ap di Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, se yon zòn de non dwa, jounen jodi a, pou nou ka ba yon lòt imaj, nenpòt lè li a pou moun ka vin nan Dèlma 6. Dakò, Jimmy, nou oblije fini, menm lè w pa reponn kesyon poukisa yo rele w Babekyou a. Mèsi anpil, bòn jounen. Dakò, mèsi anpil. Dakò, kenbe la. Ban nou al pale avèk sekretè deta kominikasyon an, Eddy Jackson Alexis. Bonjou. Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel René e bonjou a tout oditris e oditè k ap tande Radyo Karayib maten an. M pa pral mete w anfas senatè Don Kato, men li sot bay fè yon anons toutalè a la, li di ke selon enfòmasyon l genyen prezidan ap genyen pou l demisyone. TV. Anmwey TV. Moun nan zòn Lasalin nan. Cherizier, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Jean Renel, bonjou Bob C k ap tande radyo a. Desann volim radyo ki bò kote w la. Oditris Desann volim radyo ki bò kote w la. Nan moman sa. E m ap pwofite salye fanmi m, zanmi m, m ap pwofite salye moun ba Dèlma, moun ki konnen ke gen bagay nou menm Cherizier Jimmy n p ap janm enplike. E Jean Renel m konnen m pa gen anpil tan, m ap eseye brèf. E mwen vle madam Marilène Gilles konnen e ke yon moun tankou l ki goumen anpil pou respekte dwa moun, yon moun tankou m e ke ki goumen pou dwa moun respekte, gen seri de krim sal mwen menm Cherizier Jimmy m p ap janm patisipe ladan l. Jodi a m chwazi pran mikwo pou m pale, antanke polisye m te toujou kenbe dwa de rezèv ke m genyen. Men lè yon fondasyon tankou Je Klere sòti yon rapò ki di ke m asasinen moun Lasalin, se lemond antye ki ap li rapò sa, ki ap tande rapò sa. Se tout peyi an ki ap tande rapò sa e ke m gen fanmi m, gen zanmi m, gen moun ke m ap frekante nan sosyete a. Jodi a, Entèvansyon m nan se pa pou m goumen pou m ret nan lapolis paske m gentan fè 14 an ladan l. Entèvansyon m nan se paske nou ka fè yon pakèt bagay aprè lapolis. Pa gen anyen ki di nan pwochèn eleksyon m p ap depite Dèlma. Paske petèt se sa k ka fè anpil moun pè. Se jan ke nou ap fè sosyal, e pa di n ap fè sosyal pou fè sosyal, se jan n ap goumen pou nou ede moun ki ka koz anpil moun nan sosyete a vin pè nou, ki koz ke y ap chache detwi m. Mwen menm jan, Guerrier, m ap di w ke nan sa k pase Lasalin nan, m ap pwofite mikwo Radyo Karayib pou m di dcpj, lajistis, gouvènman, opozisyon an, pa fè politik avèk seri de krim sal lè yo fèt nan peyi a pou nou mennen bon jan ankèt, pou nou gade krim sa k fèt la ki kote l sòti. Mwen menm jodi a m ap pale, m p ap pale pou m defann tèt mwen paske m pa janm, m poko janm met pye m Lasalin depi goumen sa eklate. Sa k pase? Gen yon gwoup gang ki t ap bay pwoblèm anba Dèlma, spesyalman nan Dèlma 2, pami yo Christian Auguste alyas Bout Nason, James Dorciné alyas John Poyo ki nan mawon, Ajon Reno ke mwen menm m arete spesyalman e ke ki penitansye, e Ti Doudou Estikoli ki te tiye yon polisye ISGPN, lè yo arete l, aktyèl DDO Mario Robert Juste ki CP Delta te ale pou l lage l, li pa t konn sa k t ap pase a. Se mwen ki te ale nan komisarya Dèlma 33, m te di kòmandan, misye rele Ti Doudou, li tiye polisye deja e se yon gang Dèlma 2. Lè w gen tout èlmi sa yo, Ti Je, tout moun penitansye, bandi penitansye sa yo k ap tande. Lè w gen pil èlmi sa yo epi melanje avèk seri de depite ki pa t regle anyen nan komin nan, melanje avèk seri de depite lòt kote ki gen pwoblèm pèsonèl pa yo avèk seri de moun epi ki ap eseye lage chay sa yo sou do m. Pou listwa e pou laverite, m ap mande madam Marilène Gilles, ki se yon moun ki ap fè yon travay ke m respekte. M p ap di sa paske m ap achte, m ap chache bòn gras nan men l. Nan nivo ke m ye la, m pa gen m chache bòn gras nan men okenn moun. Mwen jis ap di sa, se paske m vle madam nan mennen yon ankèt. Anketè l te voye yo petèt pa an pran le swen pou yo te mennen ankèt la, pou yo te konnen ki sa k pase. E pou l gen yon lòt gwoup anketè, oubyen li menm pèsonèlman, e pou l vini, pou l vin Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, vin tout anba Dèlma, vin chache pou sa k pase. Babekyou, ou konnen n pa gen anpil tan, men sa w okouran k pase, sa k pase egzakteman nan Lasalin? Lè w pale de yon bagay, si m pral di sa k pase egzakteman Lasalin, sèke mwen konn sa ki pase a e oubyen mwen te pran pa ladan l. Men sa mwen konnen, sa mwen konnen, gen yon gwoup gang ki t ap fonksyone Dèlma 2 e ke popilasyon an melanje avè m, mwen menm se responsablite m mwen pran, m ap pran responsablite pou sa m fè. Popilasyon an, mwen menm avèk yon lòt gwoup polisye, avèk popilasyon an, mesye sa yo, tout moun konn sa 117 fè nan peyi a. Al mennen ankèt, pa gen moun ki pa konn gang sa ki te nan 117 la. Nèg sa yo kraze peyi a. Mwen menm avèk popilasyon an, nou te mete nèg sa yo deyò. Lè nèg sa yo kounye a, lè goumen an fin eklate Lasalin ant 2 gwoup bandi yo, nèg sa yo ap bat pou yo retounen antre Dèlma 2. Nou di nèg sa yo p ap janm retounen antre Dèlma 2 ankò. Mwen menm avèk gwoup polisye sa yo, nou chase nèg sa yo. E ke nou fè yo retounen al Lasalin. Nou di nou te deyò, nou t al kache anba. E se bout Janjan ki te met nèg sa yo dirije Tokyo. Kounye a, moun nèg k ap fè site non m nan radyo kalte ke m fè masak Lasalin yo, se Chasly, e Ti Pablo, e Ti Junior, e Ti Patrick, e Ti Kenton. Al gade si tout se pa timoun Dèlma 4, Dèlma 2 ki te nan gang ki rele 117 la ke yo chase, yo mete deyò, ka refijye yo Tokyo. Sa vle di se mesye sa yo kounye a ki bezwen antre Dèlma 2, kounye a chak lè ale pou yo antre, mwen menm avèk polisye yo, avèk popilasyon nou repouse yo tounen, e ke se nèg sa yo jounen jodi a k ap fè site non m nan radyo, di m fè masak Lasalin. E ke mwen menm, jan m sot di l lan, Guerrier, mwen pran mikwo laprès jodi an, se jis, m pa nan kesyon de lapolis, paske w ap gade tout traktasyon y ap fè avè m, nou wè kisa yo di, paske m polisye. M poko janm tande yo fè yon rapò konsa sou yon ti vakabon tankou Anèl ki ap tiye polisye, k ap vòlè bagay moun. M pa janm tande yo sòti yon rapò konsa tankou sou Boubòy, yon ti vakabon Gran Ravin ki tiye 2 polisye nan move kondisyon, menm si yo pa bay fanmi yo. Yo pa site non moun sa yo. Jodi a w ap gade paske m polisye, w ap gade se sa k fè tout tole a. Mwen jodi a m p ap pale kòmsi pou m ka ret polisye, m p ap pale m ap defann tèt mwen antanke polisye. M ap pale lè yo site non nan vyolasyon dwa moun. Ann mete lòt ane si Dye vle m chwazi kandida. Premye sa yo pral di misye patisipe nan masak Lasalin li pa ka kandida. Jodi a m ap defann sa paske m vo plis ke lapolis. M ka nenpòt lòt bagay. Yo pwofite de sistèm nan paske yo afebli lapolis la. Wo grade lapolis yo pè medya. Wo grade lapolis yo pè rezo sosyo. Otomatikman yo site non polisye nan radyo, yo site non polisye nan rezo sosyo yo, direktè lapolis, gwo chèf nan lapolis, yo pè yo menm pou yo pa rive sou yo, premye sa y ap fè se arete w. Yo pa bezwen konnen ki sa k pase a. Mwen menm m ap mande dcpj, m ap mande lajistis, m ap mande gouvènman, m ap mande opozisyon, m ap mande òganizasyon dwa moun yo, Fondasyon Je Klere, Madam Marilène Gilles, resezi w. M ap mande mesye Pierre Espérance desann Lasalin, mennen bon jan ankèt, chache konn sa k pase a. Ban m poze misye yon kesyon. Ki kote w, ou se yon polisye an fonksyon, ki kote ou kantone? E yo rele w Babekyou, poukisa, poukisa non sa, Babekyou? Yo rele w Babekyou poukisa? Bon, e yè m te di l sou radyo sè ki se Zenith FM. E lè w ap viv nan geto, m pral di w yon bagay la Guerrier. Yo rele mwen Janjan, sa se non manman m a papa m ban mwen. Mwen li di misye te yo ban mwen ti non jwèt Janjan. E an 90, m te tèlman se nèg ki te konn ap tande nouvèl lè Irak anvayi Kowet. M toujou ap vin di men sa k pase nan gè Irak-Kowet. E lè m ap jwe boul, m tèlman kanpe, m te konn jwe defans, m tèlman jwe di, nèg yo toujou di m te kanpe dèyè tankou Sadam. Sa vle di non Sadam lan rete. Babekyou a yo ka rele m Babekyou pou rezon X ou Y, men menm kòmsi moun ap di m rele Babekyou, Babekyou. Non manman m a papa m mete sou batistè m nan, mwen rele Jimmy Cherizier. Pou lòt moun k ap chache ban m non. E m sot ap tande senatè Don Kato avèk anpil atansyon, m sot tande senatè Jean Renel Senatus. Ki se yon moun ki kwè nan edikasyon. Moun ann Ayiti detwi moun pou nenpòt ti bagay. M p ap.